pran tan pou tande temwanyaj sa, w ap rann kont konbyen Bondye mèveye, konbyen ke l ka fè mèvèy nan lavi w e menm nan sa w ye a ou ka sòti malgre difikilte ke w ap viv. Te gen yon dam ki te bezwen viza e l al dèyè viza, nòmalman kote l ye a yo di yo toujou bay moun viza 3 mwa, pa gen kesyon viza 6 mwa. E lè l rive nan liy nan, pandan ke l rive nan liy nan, l gon vant fè mal. E lè l rive, vant li tèlman ap fè l mal, l al kot sekirite a, sekirite a di l m pa ka fè anyen pou ou. Men l tèlman vin kòmanse vle dekonpoze, sekirite a oblije kite l antre nan twalèt la. E pandan ke l antre nan twalèt la, li pral sòti, li fè yon rankont. Li rankontre konsil la bab pou bab. E dam sa te pran nan panik e konsil la te mande l kisa l ap fè la. E l te eksplike konsil la rezon ki fè l la, e konsil la te gade l, konsil la di l, Swiv mwen! E konsil la tèlman te parèt fache, li di pandan ke l ap swiv konsil la, tout sa k te nan tèt li, se tout baka ki nan famiy li, se yo k dwe mete l nan pozisyon sa, li deja konnen ke l pral jwenn pran refi. San ke l pa t konnen ke konsil la te fè yon priyè, konsil la te di, Senyè, premye moun ke m rankontre jodi a, k vin devan m jodi a, m ap ba l yon viza dizan. E lòske konsil la di l konsa ke, men priyè ke l te fè, l te di, Senyè, moun ki vin devan l jodi a pou fèt li, men kado l ap ba li, enben se li li te ba li l. Se ke Bondye, nan plan ekstraòdinè li, li te konnen kòman pou l te pwovoke mirak la. Li pèmèt ke sè a te twouve l nan pozisyon ke l ye a, pou sè a te kab jwenn viza dizan. Se ke gon sitiyasyon ke w ap viv jodi a. Ou di, men kòman m ap fè pou m sòti paske se tèlman difisil. Ou wè w retwouve w dan dè zandwa ke jamè ou ta panse w ka ta retwouve w, san ke w pa konnen ke Letènèl gon plan ladan l. Mwen priye ke Letènèl mete moun ke l sipoze mete sou wout ou a pou vin sòti w nan pozisyon ke w ye a. Mwen priye ke Letènèl pèmèt ke sitiyasyon difisil ke w ap viv jodi a, sa w panse ke se erè ke l ye a, ke Letènèl pèmèt ke erè sa, erè atravè erè sa, pou gon bagay de pozitif ki sòti ladan l. Paske Labib di tout chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Se ke jodi a menm ke Letènèl, ke Letènèl lokalize moun ki sipoze vin beni w lan, ke Letènèl pèmèt li rive nan lavi w o non pwisan de Jezi.